E vwala, bonjou, bonswa, se Flo. Kòm mwen te di nou, depi mwen gen nouvo enfòmasyon, m ape monte pou m ka ba nou. Ok, kòm nou ka wè, mwen nan sit imigrasyon kote nou pral fill fòm I-134A an. Ok, so, fòm lan gen de pati, m ape pale nou ki sa k ka bay moun yo kontraryete, moun ki Ayiti an. Moun ki Ayiti an, imigrasyon idantifye l as beneficiary, epi moun k ap sponsor lan, se sponsor. Ok? So, m t ap fill fòm lan pou yon kouzen m ki Ayiti, paske m te bezwen sponsor li. So, kòm ou ka wè, premye an pati an, li pa tèlman difisil. Ok, so, m gen kèk ti kontraryete. So, moun ki Ayiti an, li trè enpòtan pou nou di l sa. Paske y ap pran 30 000 moun pa mwa pou kat peyi, se pye kout pran devan. Ok, so, te m moutre nou ki pwoblèm mwen te gen. So, mwen te sou WhatsApp avèk kouzen m lan maten an. So, tout sa sit lan mande m, mwen text li sou WhatsApp, li ban mwen. Ok, so, ban mwen nan ki pòsyon m ye la. How may we contact the beneficiary? Ok, so sa se beneficiary an, se moun ki Ayiti an. Ok, so, li ban m telefòn li, ki pa tèlman difisil. Epi si se yon sèl telefòn li genyen, mwen klike bwat sa. Ok, mwen klike bwat sa. Apre sa, yo mande m email li, li voye l ban mwen. Yo mande mwen adrès li. La, li pa ban m anyen pou m mete la. Ok, so m pa konnen, m just pa mete anyen. M mete adrès lan, pwovens lan, postal code lan, pa ban m postal code lan. M just mete li. Epi pou city an, m kwè m te mete Gonaïves, yon bagay konsa. Kèlkeswa city ban mwen li, m mete l la. Ok. Apre sa, mwen klike, mwen wè li, sistèm lan pran. Ok, sistèm lan pran konsa. Silvouplè, pataje live sa. Bonjour, it's your girl. Kijan w ye, cheri? Pataje live sa avèk yon zanmi, yon kòkòt ou konnen ki ka benefisye l. Anpil nan nou text mwen sou WhatsApp, Flo, èske m ka peye w pou ede m fill fòm lan? Mwen pa fill fòm lan pou, mwen pa fill fòm lan, but la m ap montre w kijan pou fill li. Mwen pa fill fòm imigrasyon, ok, pou rezon pèsonèl mwen. Mwen se yon pwofesè lekòl, nou konnen se klas mwen vann, mwen bay klas reading comprehension pou timoun online, m reyèlman, reyèlman, reyèlman pa gen tan. But fòm lan pa difisil, nou ka fè l, ok, nou ka fè l pou kont nou. Oubyen gen moun sou YouTube ke ou ka peye pou fè l pou ou. Gen sèlman 3 bwat kote ou pral ekri yon fraz, 3 oubyen 4 fraz anglè, li pa difisil ditou. So, beneficiary, epi dat li te fèt, ok, li ban m dat li te fèt, city kote li te fèt, pwovens, so tout bagay sa mande w li. Apre sa, m ap peze next. Lè m peze next, yo mande m, èske moun nan se female, male, èske, bon, sa yon ti jan difisil. La w ap ekri, èske moun nan single, m kwè se selibatè, li pa janm marye, oubyen èske l marye, oubyen èske l divòse, oubyen èske madanm li oubyen mari l mouri, li se yon widower. Oubyen èske li separe legalman, èske li gon maryaj ki te fèt tou kout epi maryaj lan fini, epi oubyen other. Si w pa konnen, lè w ekri other, gen moun ki just ekri other, paske yo pa konnen. Lè w make other an, l ap bay, l ap mande w esplikasyon. Si yo nan plasaj, ou ka ekri ke li gon living partner. Ok, li gon patnè ki viv avèk li. So, nou konnen fòm sa yo, m toujou ankouraje nou pou nou pa bay manti. Paske, an nou di ke ou gen 2 moun k ap sponsor. Paske, pa egzanp, gon moun ki di m, Flo, èske si mwen resevwa welfare, li di m li travay men li resevwa SNAP, èske li ka rantre, èske li ka sponsor yon moun? Wi, paske nan, li ba ou, yo mande w konbyen, moun k ap sponsor a, yo mande m konbyen kòb mwen fè. Mwen mete konbyen kòb mwen fè. Apre sa, yo mande m, ki kote sous kòb lan, ki kote kòb lan soti? Èske m te nan bòlèt? Èske m te jwe bòlèt? Èske m te konn vann dwòg? Make non, non, non. Epi, Yo mande m èske kòb la ap soti sou, èske, yo mande w prèv kote kòb lan oubyen sous kote kòb la ap soti. Yo ba ou plizyè opsyon. Èske se checking account, èske se savings, èske ou te envesti nan bonds, you know, bagay konsa. So, w ap selekte prèv kote kòb lan soti an. Of course, se Ayiti n ap selekte. So la, lè l mande w èske moun lan, kote m te ye la, èske moun lan, lè w klike other, an nou di w ap file pou yon kouzen oubyen yon zanmi w, ou pa konnen stati moun lan, status moun lan, èske l marye, èske l divòse, epi li menm tou li gen dwa mal pou l di w, ou just make other. But lè w make other, li pral mande w esplikasyon. Ok, so li pi bon pou klike sou sa ki avan yo. Ok, let's see, kisa mande m ankò? Apre sa, now, m vin gon pwoblèm nan fòm lan, se la m bezwen pou nou eksplike m lan. Sa m mete, I do not have one, or no other beneficiaries A number. Epi yo mande m kilè mwen antisipe ke l ka rive, ke l ka rete nan konbyen peryòd li ka rete USA. M just make 2 zan, paske m konnen se pou 2 zan y ap bay li. Men dat sa se just yon, ou wè l make anticipated, anticipated, sa vle di ke ou pa bezwen bay yon dat egzak, ok, se sa ou antisipe ki pral fèt. Epi yo mande m, you know, depandan, konbyen pitit kouzen m lan genyen, mete la, konbyen kòb depandan yo fè, timoun yo pa fè kòb. Yo mande, tout sa yo, tout paj sa se lajan, finans moun m ap file pou li an. Yo mande m sa, ok? Apre sa, pati sa se, ok, konbyen kòb moun nan genyen, epi yo bezwen li an dola. Si moun nan pa genyen, ou just mete 0. Let's see. Ban mwen lòt ankò. Ok, so la yo mande w prèv account lan, ou ka upload li. Sa trè enpòtan pou nou konnen dekwa lè n ap peye file li pou moun lan, depi kounye a nou gen dwa al di moun nan kisa nou bezwen nan men ni. Se pa pou, you know, se pa lè w rive nan sit lan pou w bezwen bagay sa yo. So yo aksepte l nan, ou ka bay PNG, tout fòm sa yo valab. Se tankou moun nan gen dwa fè yon kopi li, epi li email li ba ou, epi ou ka upload li nan telefòn ou. Pa egzanp, si m peze choose, si m te gen, si l te email li ban mwen, m t ap mete l nan konpitè mwen, m t ap prale nan desktop, epi m t ap selekte l. M pa gen anyen la pou m selekte, but m t ap selekte papye an, epi m t ap upload li. Ok? Sa se pou bagay finans, se pou lajan finansye, bagay konsa se li gen. Bon, pwoblèm mwen te vin genyen, m gon an randevou doktè la, wi, m prale. Bon, mwen se ap kite m ede peze next. Ok, so la l pa ede m peze next. So, pwoblèm mwen te genyen, se ke yo mande m paspò kouzen m lan. Ok? So, epi yo di yo pa bezwen paspò ki ekspire. Se sa l di, wi. M pa ka wè ki kote l make sa la. Lè m te fè l nan telefòn mwen talè a, li te ban m opsyon. So, lè m mande kouzen m nan paspò an, li di ke paspò l lan ekspire, l ap jwenn li nan 8 jou. So, CBF fè konnen ke fò paspò a se yon paspò ki pa ekspire, si li, paske yo p ap ka apwouve travel document si paspò an ekspire. So, li trè enpòtan pou nou konnen, pou moun n ap file lan pou l gen tout ti bagay sa yo, ok? Li gen dwa text nou nan WhatsApp pou l voye non pitit yo. Èske l marye? Yo pa mande non madanm nan non, yo just bezwen èske l marye. Oubyen si w mete other, li pa marye, w ap eksplike, ok, li gen dwa nan plasaj, li gen yon patnè, l ap viv. Kisa ke w te mande? W ap bezwen adrès moun lan. Fòm lan pa difisil. Paske sa se premye pati an. M pa konnen si lè yo bezwen vin mande w prèv, ke w ap bezwen yon seri de prèv pou ba yo. Oh, ki lòt bagay ankò m te bezwen di nou? So, gen yon moun ki di m konsa ke li pa fè ase kòb, èske de moun ka ka sponsor. M te reponn kesyon sa deja. Wi, de moun ka sponsor. Ok, so m pral fin fill fòm lan. Pandan m ap fill li, pandan m ap fè tout pwosès la avèk kouzen m lan, kèlkeswa pwogrè mwen fè, m ap monte online pou m ka ba nou l. Epi tou m ap fè de videyo, dekwa ke pou m ka ekri tout bagay nèt, paske la m pa gen tout bagay yo ekri, m ap ekri tout bagay yo kòrèkteman, rete branche, m ap fè de videyo. Yonn pou sponsor an, kisa sponsor a bezwen, epi yonn, bon la nou gentan konnen sa beneficiary an bezwen. Sa beneficiary an bezwen pa tèlman difisil pou bay. Ok? So, ret branche, m pral fin ekri tout ti detay m te jwenn nan fòm yo, epi m pral fè yon lòt videyo pou m pale nou moun k ap sponsor an kisa li bezwen. Mèsi, mwen swete nou ka pataje live sa avèk lòt moun ki ka bezwen.